non. Oh shit, gad kòman m pran la, mwen m pa pèdi lajan nan non. Kèt. Si m te jwenn yon ti mawozo la, m ta pran sou li. Oh, mon ti mawozo ap vini isit la, mon men ti mawozo, ann ranje kò nou, ranje medam. Shit, gade 3 ti grenn mesye sa yo ka manje. Oh, ban m rive sou yo. Bonswa medam, kòman nou ye? Bèl timoun tankou nou pa ka viv Ayiti non. Sa a fè si m ta lage nou Chili. Hehe! E sa m t ap chache a? Ok, ban m met nimewo m pou nou. N a rele m. Wi, dakò. Byen, sa w panse si n al di Shakira sa? Anbyen, ann al non. Dakò. Oh, kiyès sa k rele m nan la? Nedji! Oh, ki meyè k rele m jodi an? Kisa ou se gen pou mwen? Oh, men m ap tann ou wi. Dakò. Ki bò w ye la menm? Ou nan wout w ap vini? Dakò. Oh, Shakira, bonswa. Oh, bonswa. Sa w fèt la menm? Ou konnen bò wout la nou kontre yon mesye la pitit. Mesye a gentan wè n anvi Chili, oh l ap voye nou Chili. Bon, ki bò nou kontre mesye sa? Bò wout la, wi. Enben, sa n ap fè menm? N ap pran sou mawozo a, lè l panse pran l vin pran l pou de kou li vin pran. Enben, n ap pran sou li. Ebyen, dakò. Ale wi, sista. N ap rize demen paske nou prese. Ok, dakò. Ebyen, dakò. Ay. Bon, m rele ti blòdè sa. Alo? Bonsoir. Se youn nan ti medam ou te bay paspò a pou vin Chili an. M ap tounen lakay la kounye a. Dakò. Bonsoir. Se pa ou menm ki te ba nou nimewo telefòn pou n ale Chili a? Wi. Se pou afè bagay Chili a, sa nan de twa mouvman m ka fè wi. Ok, dakò. Men m ap tann ou nan ti restoran bò lakay la. Dakò. Ok. E lè ka m ta pral la wi. Bon, kot mesye a m ta prale la wi. Men m ap toujou al men kote m prale, m ap di l sa, m ap di l sa li di m nan. Dakò. Ok. Dakò. Bye. Hey, konsa pou tifi sa bouzin? Oh, m pa t janm panse sa se te konsa. Kilè l te gentan rele nèg sa la, l te gentan di l sa? E sa nou te di l bay Chili a wi, kounye a la l tou pran l, kounye a l ap pale bagay sa yo avè l. Yo bezwen al Chili, anraje!